Kèt! Shit! M swe tout nan tèt. Ok, kote yo la? Shit! Pase ti fanm sa nèg. Pase m ta pale a fanm sa men li pase avèw. Se yon bèl timoun li ye vre wi papa. Manzè fè ese li ye. Se pa fè tenten baz. Se konn konsa nou ye. Monchè yo, m ta konseyew kenbe fanm sa wi baz. Fanm sa men fanm sa twò bèl fanm baz. Li pa fè tenten. Tout tan li pa fè tenten papa. Depi li fè tenten ou konnen nap flòch li frè. Monchè. Nou konn bagay yo ye deja. Se pwoblèm sa m gen avèw la wi menn. Mèt tande ta yo pa pran vre menn men chanel sa twòp wi baz. Sipoze chache yon fanm pou renmen fanm nan fanm nan renmen w tou baz. Jan m wè manzè a frè mwen si m gen fanm sa frè m pap janm kite. Se pa sa nou pran pou Fanm nan pa fè tenten toutan fanm nan vin ansanm avèw pou vin ansanm avèw. Kòman w ye Vestine? Ou anfòm? Anfòm e ou menm? Oh, mwen la m poze m cheri a, m ap gade, ou konnen kòman bagay yo ye pitit. N ap fè sa nou. Oh, ki bò sa pitit? Pale m de zanmi w yo non pitit bò lakay ou a. Ah, limena sa yo la, se djip y ap fè. Oh, y ap mennen, ou pa bezwen di m pitit, ou konnen ti lekòl la. Madanm, gen zen pou n pale. Men avantyè la papa, gen youn ki vini ban mwen pwoblèm bò lakay mwen. Mezanmi, m pa bezwen di madanm. Ou wè sa, son lòt telefòn mache wi. Mezanmi, m pa gen nimewo madanm. Lè yo pase ap fè stil sou mwen konsa, se yon fanm ye. Mwen lè m gade moun sa konsa m fè konsa. Moun sa yo nèg. Ou se bon moun vre papa. Mwen se kraze sou li papa. Mwen konnen yo gen pou yo antre la, paske se lè n ap fè lan sou lakou an la konsa, n ap fè yo parèt, y ap vini. N ap pare pou yo. Pitit, se nou te konn sa nou pral fè. Pa bezwen di w pitit, n ap kraze yo plat. E nou menm? Pou yo ka di nou elèv? Gen menm. Pa gen anyen la non menn. Gade ti bagay valiz menn. E ou menm G? Sa gen sa. Ti medam sa yo menn. N ap fè tripotay. Gade pou nou wè. Sa gen menm. Ou pa ban m respè. Sa gen menm. Ou te pa. Nou pa bezwen ankò. E ou menm w ap ekri. Mèt ala sa m avè. Sa gen menm. Elèv nou ye. Ou pa kwè sa? Ti mayo blan sou nou. Gade. Bon, kilè ki lè nou kite w vin la? Ou pa gen anyen w t ap di ankò? Men m lage pye m tande men. Babay. Babay, se pa ou te vin regle pou nou. Enpav. Ti gason sou la jan fre wi. Madanm. Nou la n ap swiv toujou. Sa e kòmansman, nou pran sa toujou davans. N ap tann lòt yo. N ap pare pou yo cheri. Nou la pou sa. Madanm. Nou la, sa fè nou m vin ba w. M konnen w t ap. Kote lòt timoun yo? Yo poko vini non. M panse m te ba nou randevou a 3 zè, men 3 zè 44 la. Men nou menm nou la lontan sa, men lòt moun yo poko vini. Bon, m panse sa ki la ap patisipe, sa k pa la, e nou sorry pou yo. Alò donk, èske nou konnen bi ki fè nou la jodi a? Non. E so, m panse ke nou konnen de sa deja, nou vin la se pou nou ka. Se pou nou ka ale nan aktivite a. So, m kwè gen nenpòt twalèt poko dispo. Si n ap gade, ane ki pase avan yo, tout elèv yo te konn patisipe. Men direksyon an di konsa pou n pran sa an chaj, paske nan dènye sòti nou te fè a, te gen 3 elèv ki te arive disparèt. E aprè yon bann, yon bann, yon bann tan, nou te arive jwenn elèv sa yo. Se sa k fè nou p ap sòti avèk tout elèv yo ankò. M panse direksyon an di konsa pou n pran plis 10 moun, pa pran plis ke sa. Se sa k fè mwen pran kantite moun sa. Nou konprann? Wi, mèt. E elèv, retire sa nan zòrèy w mwen, silvouplè. M te di w mèt la t ap di w retire. Ok, m panse nou gen kèk prensip nou pral aplike silvouplè lè nou rive sou teritwa kote nou prale a. M panse nou konnen lokal la deja, ki se forè a nou pral vizite. Se yon forè istorik li ye. M panse n ap gen pou nou mache sou lòd mwen lè nou rive anndan an. Fèt byen. M panse ke kote nou prale a, li rele Pak Nasyonal de Forè. Alò donk, m panse, demwazèl, konbyen fwa pou m di nou konsa, telefòn pandan m ap fè sa a, li entèdi. Dakò, pwofesè. Se vre m pa fè bagay la nan yon klas, paske m pa wè li gen posiblite pou nou fè l nan yon klas, paske se sòti nou pral sòti. Men pandan nou nan lakou lekòl la, la, m panse nou sipoze bay respè a, oke? Elèv, nou mèt antre. Epi n a rekòmanse ankò. Paske menm si se pa nan klas sa l fèt, fò nou ban m respè a, oke? N ap kòmanse avèk elèv sa, n ap pase w machin nan pou w ka gade lokal la, oke? Pou w ka gade lokal la la. Pase l pou lòt elèv yo gade lokal la. Alèz menm. Mezanmi, pwofesè chèche bon kote pou pa wè l. Oh, très nice, très nice. Kiyès pou Ok, m panse ke nou wè l deja. Talè, m panse gen 2 elèv m pa wè la. M pa wè Oski, m pa wè Nedjilove. Kote l silvouplè? Retardatè yo dèyè. Paske m kwè se nou 5 e nou 7 la ki te dispo pou nou te ale nan aktivite a. Ok, alò donk m panse, jan m di nou an, premye prensip, genyen yon pyebwa ki trè danjere nan forè a. Fè trè atansyon avè l. Ok? Dezyèmman, gen de plant nou wè nan forè a nou pa sipoze manyen yo paske se pyèj yo ye. Paske pa bliye, lè Ayiti t ap mennen gè a, se nan forè sa l te mennen gè a. Gen anpil espri demonyak nan forè a. E m panse se paske se yon lye istorik li ye ki fè y ap mennen nou. Men nou fè, fòk nou fè trè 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 atansyon. Ok? M panse gen nou la ki gentan gen pitit nou pi gran pase m. Men mwen m panse mwen gen esperyans nan sa m ap fè a. Ok? Se pa paske nou wè nou gen pitit la nou panse nou ka vin bat mwen jan n ap fè l jodi a la. Eskize m si m pale avè nou konsa. Ok. M panse pou m byen di nou. Èske n ap ret tann lòt elèv yo oswa nou prale? M panse chofè bis la ap rive. Talè mesye. Kanpe, e! Kanpe, o! Nan jaden manman nou a papa nou n ap antre konsa avèk. Tankou ou menm elèv, kote w pral avèk gwòsè malèt sa m met nan men w la? Mwen m pa di w ta pral abite, m pa di w se nan viz, e nan vwayaj ou prale. Nan fèt li prale, pwofesè. Men se nan fèt la m vini. Talè, kote m pral avè nou la? M tande n ap di nou se elèv reto, mwen m wè nou pito sot nan geto. Bon mèt, ou pa wè Tankou ou menm, kote w prale? Avè w li ye? Men li, men lòt la, men. Mèsi pou mèt la. Kanpe dwat men. Hey, mete, sòti, sòti, m pa renmen w vin la de tchanpan, met toulède deyò mwen, silvouplè. Mete yo deyò! Mete yo tou deyò, paske mwen m pa konn wè misye lekòl la, epi mwen m ap vin avè l la. Nou pa konn misye lekòl la vre non. Mete kò lakay wa tout. Mete ni bagay wa deyò, mete ni lòt bagay wa deyò. Jan m wè w ye la ou menm, ou vin a tout bòz ou sou ou. Zanmi, ey, kanpe la frè m. Konfye lòt yo pou lòt. Gade, kounye a m ap rele direktè a la, m ap di l konsa, m anile aktivite a. Oh. Non, aktivite pa aktivite pou mache. Yo te envite moun deyò, frè m. Bagay la se yon distrè ye. Non, pa bezwen konsidere zam sou ou. Men mesye ap mache tou grate men koze. Bon, ale, ale, fè l vire dèyè pantalon l pou wè si pa gen lò. Pa gen bagay sa. Ou konnen nou nan bagay la, nou Nedjilove! Nedjilove li rele. Men, pran tout tchanpan an, nou mèt al lakay nou. Non. Nou mèt al lakay nou. N ap ba w ti chans pou nou kapab tande senpleman. Nou mèt al lakay nou. Non, pa gen chans la, pa gen chans. Gade yo, yo menm wotè. Bagay sa pa bagay chans. Ban m rele chofè bis la pou m konn kote li ye. Mete nou deyò, m di nou. Men ti gason la. Jèn gason, mete nou deyò. Jèn gason, m di pa vin bat men la. Mete nou deyò. Mèt la, Zanmi, silans m ap pale. Epi l pa vin atè nou te mande a, pwòf nou. Alo. Ou gentan deyò a lontan sa? Pa gen pwoblèm, m ap voye elèv yo ba ou zanmi. Dakò. Zanmi, nou sòti, e, m panse bis la ap tann nou deyò a wi. E nou menm? E nou menm, zanmi? E nou menm, kisa w fè avè nou? M ap rele direktè a pou nou remèt kòb ou a. Non, yo pa ka kite nou. Paske se nou menm nou vin wè, nou pa ka yo ti ale pa bon. Ok, ok zanmi m. M byen kontan te vin wè nou wi. Kontwòl moun ki antre nan forè a, bay kontwòl moun antre. Chak moun mwen, chak grenn moun mwen rele ki la, y ap pase devan. Ok? Dadou alyas Verèz. Prezan. Edjilove. Prezan. Ou gen kò vin a malèt sa toujou zanmi m? Ou konnen m pa ka kite l. Ou poko voye al fè yon tou. Oh oh. Oski. Li pa vini non konpè. M raple m te pran Oski m te di l al nan bis sa. Li t ap pipi. Genlè l dwe tonbe dèyè a paske Men li deja rete m wè m pa fè bak. Ay forè sa pa yon forè moun ap rete. Ok m panse nou mèt pran devan mwen m ap pran dèyè m ka jwenn kontwòl. Yo te deja di w pa vin avè l. Nou vini la, nou vini la. Nou vini la. Moun k ap chita, chita, sa k ap kanpe, kanpe. E detant nou, si n ap manje, manje paske m wè gen moun ki avèk konsèv. Moun k ap manje, manje. Fò si nou antre, aranje nou la. Ok? Aranje nou la. E demwazèl, antre, antre pou anndan. M panse m pral deplase, m pral vizite kèk kote anvan m al avè nou paske anvan menm ke m antre yon kote avè nou, m sipoze al vizite l. Alò, silvouplè, yon moun pa deplase san otorizasyon m la. Ok? M panse si gon kote nou ta renmen ale n ap di m. E mwen m ap akonpanye nou. Ok mèt. Tande. Bon ok, m ap kite nou la, m ap deplase. Kòm nou di m nou pa t wè Oski, Oski te moute nan bis la avè nou lè nou desann nou pa wè l. M pral rele dirèk la oswa m ap rele chofè bis lan m konn sa k pase epi m mete la. Ok, pa gen pwoblèm, n ap tann ou. Dakò. Pase bòn jounen. M ap vini mesye dam, m al chanje rad sou mwen tande. Pa gen pwoblèm, mèsi. M M ap tann ou, fè rapid, piga w mize non. Non, m pa fè pridan, sonje sa pwofesè a te di. Ok. Mwen m pap ka rete ap trennen, se fò m fè yon ti vire tou mwen, pase fò m konn forè a. Tèt nou di. Ou pa sonje yo di w pa deplase? Ou pa sonje mèt la te di w pa deplase, rete la? Depi m deja la, fò m konn forè a. Pwòf la te esplike nou tout bagay depi anvan nou deplase. Fò m konn forè a baz. Nèg la m ye. Pa bliye mèt la te pale. Lè w vini w a ban m nouvèl. Mwen menm kote l te kite nou an la n ap kanpe. M pa pral okenn kote. Ban m gade m wè. Ann ale non, ann ale, ou pa prale? Mwen te la toujou, nou mèt ale. Ann ale, lè pwofesè a vini la konsa la, si nou pa konn si se sèl ou menm li jwenn, li ka kale w. Nou mèt ale al repoze lòt bò, mwen m ap vini. Ann ale, Pa gen pwoblèm, baz, degaje w. M ap pran tiva. Kòman pa di mesye? Yo, sa kòman ye pou konsa men? Se nou k pral pase ki men? Yo, nou rive men. Se mete w deyò men pou ka sòti men, pase nou rive men. Nou rive frè m. Kòman fè nou konsa men? Chè, gen nèg m wè k lou konsa. Se tèlman manje. Yo, sa w manje konsa men? Ti videyo m pral fè la chouchou. Lè vini, m pa konn sa l pral di nou, petèt ke nou pral kote li mete nou chita. Bouda se zèb lè l ap pouse ankò. Mezanmi ti kote a bèl vre wi an pasan. Pwofesè a mennen nou yon bèl ti kote. Wi. Mwen menm kote m la e ti videyo m ka fè. Ti kamera m byen bèl la. Ti frechè. Wi, san repwòch. Mezanmi, kote besti a mezanmi? Bagay nòmal, bagay nòmal nèt wi. Besti sa genlè al lwen li pap vini, e pwofesè a te di piga nou sòti. Lè pwofesè a vini li pa parèt. Yo, soti non men, nou rive frèm. Mwen t soti frèm. Yo, wè si w pat patnè pa m frèm, m pa tap fè bay sa pou w non men. M pa tap fè bay sa pou w frèm. Pase w tèlman lou. Yo, esplike m sa w manje konsa men. Kò lou konsa. Ah, ou konnen men. Yo, ou tèlman fè m swe men, ou tèlman fè m swe men. Ah men fò w rezi yo gason ki non tou. Fò w rezi tou monchè. Sèl ou menm t ap fè sa pou li baz. Ou konnen patnè pa m ou ye men. Pa gen pwoblèm men, sa p ap pèdi men. M pa vle pou te rete men, ou sa m vle di w la. Ah ok dakò, mèsi anpil tou men. Ya, pa gen pwoblèm. Dakò. Kèt! Shit! M swe tout nan tèt. Kote, kote, kote yo la? Shit man, si m kite mèt la wè m, l ap pale anpil man. E l pa konn si m te monte pou sa mesye. Woy. M kwè w pa t la. Ah, ou konnen m pa t ap vini? M pa t mouri, m te la. Men sa k pase, ki kote w te vini? Paske pwofesè ap mande nou di w pa la, nou pa wè w. Non, mwen m te la. E ki kote w te ye? Ki kote w te ye menm? M te nan bren an, nou pa t wè m. N ale kite m, nou konnen m mouri. Non, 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 m sote. Ah, ou sote? Non, non, non. Ah, mwen m la. M la. Non, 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 non. Vrèman sote la, patnè. Oh wi, wi, nou sote. Dèfwa w ap antre sou yon moun men. Men e kote w parèt, kote w wè lòt elèv yo? M te la, m te la, m wè tout elèv yo nèt. M pase sou yo, pa wè m, se nou m vin sou nou menm. Ah, nou sote. Ah, men m byen kontan w vini paske pwofesè a ta pral ban nou anpil gawòt la wi. Ah, baby, te ka bon nou tout nou yo don ale kite. Ok, fè lòt elèv yo. Oh, se pa timoun yo? Shit, man! Ban m rive jwenn yo. Yo fin wè w epi dja pou nou konn sa n ap fè. Paske nou ta pral pran anpil makak la wi, anpil makak nou ta pral pran. Ok, m te la. Oh, m te la. Oh! Kote mèt la, kote mèt la? Sa fè lontan mèt la ap mande m. Oh! Mwen deyò a. Ok. Mwen se te vini. Ah, bon, m te la. Sa fè lontan mèt la ap mande m pou la. E ou menm gwo madanm? Nou konn bis la ale kite w. Kòman w ye? Kote w te ye piti? Ah, m te deyò a la. Ou bouk anpil wi. Ou bouk anpil wi. M tèlman kouri la menm. Mezanmi. Sa m pran nou wi. Mezanmi. Oski. Viva t ap bwè la tou, patnè. Non, m sezi. Misye t ap bwè, patnè. M t ap rate jounen sa, men. Ou pa wè vant misye, men. E ou menm, e ou menm, e ou menm. M te la, yo pase sou mwen, yo pa wè m. E, de nèg sa yo kote w te? On ti kout la, papa. Kote nèg sa yo te? Kot nèg sa, kot mesye, mesye. Kote nèg sa soti? Ta fè atè, kote soti? Oh, m pa konnen men, sa k gen, sa k gen jounen a pou nou lèt. Nou la fenèt, m ap gade nou la. Paske nou jan bis la kouri la konsa la, m pa gen kontwòl yo. Respekte prensip mèt la. I di konsa ou konnen pou ka nèg ta fè sa, men sa i vin fè la. E sa m di, sa m ta wè di. Non, men sa, sa e pa lekòl nou vin la. Lekòl nou, pa lekòl nou ye la. Nèg sa yo mwen menm mwen m sezi pou yo. Aprè sa lòt bagay nou pa janm di ankò. Kote Stéphane la mèt la? Wi, e vre. Kote? Li t al retire rad sou li e li te di l ap vini lontan. Wi. Besin nan. Pa yon mal vini. Non, li poko vini non, m ap rele l, m wè m pa ka jwenn li. Ou konnen se Bestou ya vre toujou chita la pale. Non, kite m chita, l di l ap vini. Non, mwen m pa ka di anyen. W ap ban nou wi. Chòpòl pa mwen pale, bòs ap pale. Mezanmi, pale, pale, pale. Jan ti mèt sa, ti bagay nan tèt li la. Nou pa wè ni Stéphanie, ni mèt Kalse nan anba raje sa. Non monchè, mèt la moun de mèt la monchè. Wi, m pa konn sa w ap di a. Verite li pale. Verite li ye. De kaka kleren k ap pale. Dadou, ann ale genlè pi bon. Ou kwè, ou kwè, ou kwè. Ah monchè, pa vire, pa soti. Pa soti. Kote nou pa prale? E bon pawòl n ap pale la? Kote nèg la? Kote Stéphanie? Mwen k pral montre nou wout la mesye, ann ale. Kote nou prale? Nou rive wi frè m. Men yo, ki bò? Nou rive kote nou prale la. Mèt la nou ka nou soti wi. Nou poko, n ap tann mèt la, mèt la vini. Mwen montre nou wout la mesye. Ann ale. Nou pa bezwen konn wout la. Nou mèt ale, nou mèt ale. Respekte prensip mèt la, mèt la ban nou prensip la. Yes. Pou ka nou rive. Nou pa konprann yon deks. Non frè m, nou poko konprann, esplike nou. Non, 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 m rete la. M rete la. Mwen m chita la mwen, m te sot la, m p ap soti ankò. Mwen m rete la, m ap tann mèt la. M sot soti nan forè a la, sa m jwenn, sa m wè m pa ka pale. Menm sou prensip mèt la m ye, sou prensip mèt la m ye. Nou mèt ale nou menm. Bedji, kite moun yo. M sot soti la, sa m wè m pa ka pale. Chache m. Wè ale, wè ale la. Ou pa konn kisa ou pral retwouve devan non. Mesye, mesye, yon lòt segonn ankò, mesye. Ann fon ti landjèz. Mèt la, yo, jan m wè mèt la abiye la frè. Mèt la kay boule. Ou pa kwè mèt la parèt sou nou talè a, menn vès epi sandal ki nan pye l patnè. Mèt la tèlman fre menn. M pa fin fye mèt la tou. Li fre. Hey! Silans! Sa m tande la? Nou pa tande yon bri? Se piga mèt la vin pyeje nou la. Mwen pa tande bri a non, men banm sere. Wi sa m tande a se yon bri fi. Yon bri fi? Yes. Mwen pa tande. Bagay. E kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Gwo Dex tankou m mèt la ap vin manje moun la. M pap pran sa nan men mèt la. Oh! Mezanmi, tan mwen m ap bat pou m rete non se mwen. M lage pye m papa. Pa gen nan nou ki alimèt an nou la. Ki bagay alimèt sa w pale la? Non, konnen. Li al pran nwa ou papa, m lage pye m mete m ale papa. Oh! Anben antouka papa m ale kite nou papa. Ale vre men. Monchè, wè nèg, wè, wè, wè. Wè, wè mesye dam sa yo baz, wè. Bagay la ka di pou yo menn paske mèt la te di nou rete tann li la menn. Kèt. Wè, pwoblèm sa, on moun ki pa. Talè, talè. Sa k pase la? Kote lòt timoun yo? Pa nou 3 ansanm m wè yo. E lòt timoun yo men, sa w konnen mèt la, lòt timoun yo sòti men yo di m y al chèche Stéphanie. Kòman y al chache Stéphanie a? Pou Stéphanie t ale? Wi mèt, se sa yo di m. Tankou nou menm, m pa menm kwè nou tande nan bouda nou, paske si nou te tande nan bouda nou, m kwè bouda nou t anlè lè m te pale a nou t ap tande. Paske si m di nou rete la, forè a danje, nou gen kè nou deplase? Men mèt, fò w wè nou menm, nou rete la, nou tande prensip ou mèt. Se lòt timoun yo. Lè w ap pale avè yo, yo tou pran pou yo ba. Mèt la, m panse ke si w vin fè yon kou, se ke w te di, menm ke w te di elèv yo rete la, pandan ke si yo vin sòti, ou lè w vin ou pa wè yo, w ap mande nou kote, men m pa panse ke w ap mande sou nou. Silans, ban m. Si yo te tande nou mèt, yo pa t ap sòti non mèt, si yo te tande nou. Forè a gen anpil pyèj. M sot pase yon kote la, m tande de seri kri, sa yo pa senp. Nou rete la? Bon, pa deplase. Pa gen pwoblèm mèt la. Mwen se Nou gen telefòn sou nou, nenpòt bagay la k pase a rele m paske èske nou pa gen nimewo timoun yo? Non, nou pa gen nimewo yo. Nou pa gen nimewo non mèt la. Men mèt la, pou dat sa kote w t ale? Sa fè lontan w soti vre mèt la. Tout bagay gen pwoblèm. Sou kontwòl nou mwen ye oswa nou sou kontwòl mwen? Nou sou kontwòl ou byen se vre nou sou. Nou sou kontwòl ou se vre mèt. Silans! Men mèt fò w pale avè nou. Li pa twò ta non m fè w retounen lakay ou. Silans! Silans! Si l pa bon pou ou, fèmen dan w. Se mèt sa fè bay endikasyon wi. Kèt mesye, mesye nou pa kwè mèt la vin move sou nou mesye. Se kon se jan de mèt sa yo menm yo ka voye elve timoun a di yon mèt kap ba nou endikasyon kap vin ap pale avè nou. Menm non baz. Mèt la ap mal moute sou nou mesye. Paske misye vini men misye gad kòman misye ap pale avè nou menm. Pandan se tan ke nap peye lekòl nou se aprann nou vin aprann yon. Woy! Bon m boule yon nway la anvan m dòmi la paske m pa ka dòmi pou m pa boule yon nway. Fò m wè m met koulè sou mwen la anvan m dòmi. Talè a nou t ansanm a misye la mesye. Piga yo pran misye yo tiyey sou kont nou la non mesye. Wi. Lò gade yo tiye misye sou kont nou la. Oh oh. Kot alimèt la? Genlè m kite li lakay. Kèt. Ah. Kite sigarèt la. M a boule l talè. Menm yon moun la menm ki pou ban m yon grenn alimèt. M boule la menm. Brèf, mesye, m pa vle pou yo konn m ta fè la. Ni m pa vle pou yo konn tou. M te ta fè isit wi. Lè w gade m fè isit, yo pran m ankò, mesye. E m bouke. Te m fè isit pito, isit m ap fè pito. Kèt menn, fò m chache alimèt pou m boule la, pase m p ap dòmi la san m pa boule yon nway la papa. Fò m jwenn yon moun la kantmenm pou m boule yon nway la. M bliye alimèt mwen la, fò m boule yon nway kantmenm. Woy menn, kilè m ap fimen aswè a menn? Oh, sa ye la? Pa wè pyès nèg yo. Kèt menn, tout jan pa tan fò m fimen aswè a menn. Kote, fòk m jwenn li pou m fimen aswè a kantmenm. M ap dòmi san m pa met menn. Fò m fimen aswè a kantmenm. Tout sa fò m fè, fò m fimen. Fò m pa deve fò m fimen aswè a. Ay kote li ye a fòk mwen fimen. Wa deve moun mwen m ap vide bal sou li fòk m fimen aswè a. M pa ka pa fimen menm. Chet menn. Yo men! Sa k pase misye la mesye? Ou wè konsa k pase m la men nan? Sa k gen menn? Yo! Sa k gen? Ban m di w men. Wi, wi. E pa anba la mwen ap fè menn? Non, wi, anba m ap fè kisa? Pou kisa? Kounye a mwen ak yon patnè t anba la menn, genlè anba la gen dyab menn yo. Ah, sa misye ap di m la menn? M pa konn anyen menn non. Kot m sigarèt mwen bezwen m fimen papa. Pa ale menn, si w ale anba la. Mèt la, kot sigarèt mwen bezwen? Ou gen chans menn. Kòman, di m non, di m non, w ap ban m. Woy, m te gon alimèt nan men m. Sa k fè sa, sa k fè sa? Kote? Tèlman m ap kouri. Paske anba a la yo pran patnè ki t avè m lan. Tèlman m ap kouri, m pa wè kote m kite l non. Anba? Wi. Ah, mwen m pa pè, m pa gen anyen m pè. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m sak cho, ban m sak cho, m p ap dòmi, m pa fimen non papa. Bon, ban m fimen papa. Bezwen fimen. W ap di m sa la. De dwa vin, vin, vin. Ou pa gen si, ou pa gen alimèt la menn, men lache pye w non menn, ou kanpe la menn. Mèsi wi chèf mwen, mèsi. Ou pa lache pye w la menn, w ap wè sa m ap fè w la menn, ou gen chans menn. Ou mèt ale menn, ou gen chans. Waw. Misye di m gen dyab anlè a, si m ale, y ap pran m menn. Ha? Pa pè. M ap rele lwa boswa pou yo. M jwenn ap drive yo anba bal. Ha? Bèl hay la menn. Oh. Gad on chòdi papa. Yo men, gad on chòdi papa. Waw. Way brile sa avè w cheri. Jan m ta bay boule on hay la menn, kilè se ou m bay brile pito. Piga w di se yon moun ki vin avè w la k lage w la non. Waw. Ah, bèl mouda gen frinay papa. Di m non cheri. Waw. Genlè ou mete m sou sa cheri. Ou byen sou sa, m santi m pa santi m pa atè la non, m nan syèl, santi w bon menn. Waw. A kòman m dous. Ooh, cheri a fè m dous. Waw. Waw.